Bonswa, bonswa tout ayisyen ki gade emisyon sa, mwen la devan lotèl nou. Jodi a se jedi mezanmi, nan yon ti tan a 7 è edmi nan aswè nous allons n ap fè yon sèvis espesyal pou tout ayisyen. E se yon sèvis ki rele Thérapie de l'amour. Thérapie de l'amour se yon sèvis ki baze nan pawòl Bondye a. Li pa baze nan opinyon nou. E mwen pa vle di nou sou doktrin lèzòm te kreye. Paske Bondye ban nou sajès nan yon fason reyèl sou kijan nou gen pou nou aji sou lavi nou nan domèn amourèz. Gen anpil moun ayisyen, moun brezilyen, moun nan lòt nasyon, ki soti nan lòt nasyonalite tou, ke yo mache mal nan lavi yo amourèz, nan domèn amourèz, yo pa konnen kisa yo dwe fè. Sèvis sa a se pou ou ki vèv, pou ou ki selibatè, pou ou ki te marye, pou ou ki te mete tèt ou nan plasaj, men ou mache mal, ou pa konnen kisa ou dwe fè paske ou nan soufrans nan lavi ou amourèz. Vini patisipe ansanm avèk nou.